Gen de bagay yon moun ap eksplike w, lè l ap eksplike w li, ou ka toujou montre l ou konprann. Men, bagay la ka pa rive sou ou a 100% vrèman lè se moun k ap eksplike w, lè se moun w ap tande k ap di, lè se moun k ap di w, a men sa k rive w, men sa k rive w. Men lè se ou bagay la rive, lè se ou bagay la rive, se yon lòt bagay. Se yon lòt bagay. Jodi an, m fè yon eksperyans terib. M gen yon zanmi m t avè l, m t ap ede l jere kèk aktivite. Epi, li rive yon moman li di m li grangou. Li pa konn anyen nan zòn nan. Epi m di l ann fè yon monte pi devan. Lè m rive, gen yon restoran, malerezman pòt restoran an te fèmen. Lè n fè yon monte, n jwenn yon pikapowo ki tou prè. Epi l di, l ap eseye gad sa l ka pran. Epi te gen yon chinwa la, chinwa a deplase, epi l kite yon lòt ayisyèn. Epi gen plizyè ayisyèn k ap travay nan bagay chinwa sa yo, e pikapowo sa. Epi ayisyèn ki vini pou, dizon pou ba nou sèvis lan, nou salye l, mwen menm mwen salye l an kreyòl. Ok, m chwazi salye l an kreyòl. Li reponn mwen an espanyòl. Pa gen pwoblèm. Dam nan ap pale avè l, dam nan ap di, m di non, m di piske se yon ayisyèn ou mèt pale avè l, m pa gen rezon pou m pral nan tradui pou ou. Tout sa dam nan di, tout sa dam nan mande, li di men sa l vle, men sa l vle. Kòmsi ou wè demwazèl la yon jan, tankou se yon moun ki pa sou pale avèk nou. Ok? Li pa, kòmsi, paske n ap pale kreyòl avè l, ou wè se yon moun ki pa sou ba nou sèvis la. E kòmsi ou di l yon bagay, ou wè l met zye l byen lwen. Epi, dam nan di l yon bagay. Dam nan di l, ok, w ap ban mwen sa, w ap ban mwen sa. Se kòmkwa li ta anvi pran pòz li pa konprann. Men lè l wè m, paske m t ap pale espanyòl avèk yon moun avan, epi m kontinye akonpanye zanmi an. Epi lè l wè jan mwen menm m ap pale kreyòl la, se kòmkwa li wè li ap fè twòp wont, ou konprann, pou l rete la avèk gen foli espanyòl li a. Men kote bagay la pral di, se lè Dam nan di, konbyen sa fè la a? Li pa okipe dam nan. M di, madam, li mande w konbyen sa fè? Li di dam nan pri a an espanyòl. M di l konsa, eskize m wi. M di, èske w panse, m oblije di l sa klèman. Ou panse mwen k ap pale avè w la ou pale espanyòl pase m? Paske m tande l k ap pale, m tande aksan l, m wè jan l pale espanyòl. M di l èske ou pale, èske ou panse ou pale espanyòl pase m? Li di m kòman sa? M di men non, dam nan se yon ayisyèn. M pa bezwen konnen si ou te fèt isi a. Deja, si ou te fèt isi a, gen, m pa gen pwoblèm avè w, ou ka fèt isi a, men m konnen gen yon pakèt moun ki fèt isi a ki pale kreyòl trè byen. Lè pou yo pale espanyòl, y ap pale espanyòl trè byen. Li ka difisil pou idantifye si se isit lan yo fèt, lè y ap pale kreyòl. Ok? Men kounye a la, mwen tande w k ap pale, mwen wè w se yon moun ki gen yon ti tan isi a. Kòmsi m pa wè rezon si moun nan poze w yon kesyon, se yon sèvis li vin pran, se yon Ayisyen li ye, e youn nan rezon ki fè yo mete w ap travay la, se paske ou se Ayisyen e yo konnen gen yon pakèt Ayisyen ki konsome isi an, ki vin achte nan biznis sa a, se rezon ki fè yo mete w. So m pa wè rezon pou yon Ayisyen, m panse w ta sipoze kontan pou akeyi Ayisyen sa a, konprann, pwofite salye l, mande kòman w ye, Ou konprann, avèk etik. Pa pral mande w pou pral fè deba avèk moun pandan w ap vann, pandan w ap bay yon sèvis. Èske w konprann? Men gon fason pwofesyonèl ou te ka fè l. M di, dam nan mande w konbyen sa fè. Ou di l sa an espanyòl, kounye a se mwen dam nan mande, sa l di m la a. Mwen di w twouve l, ou twouve l nesesè pou yon Ayisyen vin, pou m akonpanye yon Ayisyen parèy mwen, vin pran yon sèvis, epi se yon Ayisyen k ap ba l sèvis la, epi pou m ap tradui pou menm Ayisyen k ap bay Ayisyen m nan sèvis la. Bagay la funny. Bagay la funny, eskize m. Eskize. So, bagay la deranje m. M di, èske w twouve l fè sans? Li di m konsa ke se se mèt bagay pikapo yo a, se ki pa vle l pale kreyòl. Li di m, chinwa a pa vle l pale kreyòl avèk Ayisyen. M gade l, m di, ou si de sa ou di m la a? Epi l di m wi. M di, bon, m di m pral fè yon ti lojik trè senp avè w. M di m pa pral di w, moun pa konn demanti granmoun. M di m pa pral di w manti. Men m ap di w sa pou sa ka ret nan lespri w, pou sa pa rive w ankò. Rezon k fè chinwa a mete w ap travay nan bagay li a, se paske l konnen gen Ayisyen k ap vin achte anpil. Alò, piske gen Ayisyen k ap vin achte anpil, gen Ayisyen se pase y ap pase, gen Ayisyen se de vwayaj yo ye, Ayisyen sa yo, yo pa pale espanyòl. Gen Ayisyen ki gendwa ka konnen kòman pou l mande yon bagay, si l vin achte yon bagay, li ka konnen kijan pou l fè, kijan pou l pale lejèman. Ok? M di yo mete w se yon fason pou ka, pou yo ka fasilite tach lan avèk Ayisyen yo. M di kòman w pral di m Chinwa pa vle w pale kreyòl avèk Ayisyen? Ki sans sa genyen? M di w vle m mande l? Epi l vire tèt li. M di ban m mande l. Epi se lè a zanmi an ki avè m nan di, Non. Ah, bay vag, bay vag pou pa mete travay li an je. M di, men non, li pa oblije ap fè sa. Ou pa oblije ap bay manti. Ou gon foli rasis, ou gon foli pa vle Ayisyen. Se kòmkwa, epi ou konn pwoblèm mwen genyen se ke moun ki konsa yo se moun ki pi pa edike yo. Se moun ki pa gon ti kal edikasyon, se moun ki sòt. Moun ki konsa, moun ki toujou ap pran pòz yo pa Ayisyen sa yo. Se la m pral konprann, gon pakèt moun ki chanje nasyonalite yo. E otomatikman yo vin chanje nasyonalite yo, yo pa chwazi pran pa avèk Ayisyen ankò. M vin konprann dèfwa se pa foli rasis non moun nan gen. Men se konpòtman Ayisyen ki fè l pa santi l konfòtab avèk nasyonalite ayisyèn nan. Kòman w pral konprann mwen se yon Ayisyen parèy ou? Mwen vin pale avè w konsa, mwen vin pran sèvis nan men w, okontrè, se moman pou ta jwenn yon bèl tep nan men nou. Paske se Ayisyen, lè w kwaze avèk yon Ayisyen yon kote, kòmsi m ap mande èske demwazèl sa pa konn wè, e pa sèl li menm, se yon pakèt ki konsa. Yo pa wè ki valè etranje ki gen foli, ki moun yo gen foli pou yo pale kreyòl. E gon pakèt etranje la k fin pran kreyòl nan men nou nèt. Gon pakèt etranje nan on pakèt peyi ki prèske fin pran kreyòl nan men nou. E kreyòl, gon pakèt peyi ki pale kreyòl, men kreyòl still rete yon lang ki ra. E yon bagay ki ra, se bagay tout moun anvi dekouvri. Se bagay tout moun anvi konnen kisa k kache dèyè l. Kisa l vle di, ki rezon k fè l rele kreyòl, kisa l gen anndan l. Tout moun anvi konn sa. Men poutan, ti fanm sòt la pa gen yon lòt, se foli l genyen, li pa, o li pa pale kreyòl avèk Ayisyen, li pa sesi, li pa sela. Men se tris, m te ka, m te ka, se respè m gen pou moun, m te ka fè parèt m pran telefòn mwen, m di ok m fè videyo, sa w fè a m ap repòte w, li pa bon non, m pa pral fè tout bagay sa yo. Ok? Men si w ta tonbe sou videyo sa w gen chans gade l, petèt ou gen dwa pa t konnen m, m ap di w sa, Sa w fè a li pa bon ok e l pa bon pou biznis moun yo ou ka panse ou pral di ou pral site non mèt biznis lan jis poutèt pou m ka di a ok se mèt biznis nan m pa yon enbesil m pa yon egare m gentan konprann sa w ap di a se yon defans w ap pran m ta swete w pa fè sa ankò nou se ayisyen n ap rete ayisyen m vle nou konprann pa gen anyen ki dwòl nan ayisyen pa gen anyen ki lèd pa gen anyen ki sal pa gen anyen ki dwòl difè ke w se yon ayisyen. Nou tout Ayisyen ta sipoze gen yon siy espesyal pou ki idantifye nou. Lè n kwaze yon kote, siy sa a nou fè l sèlman, lòt la ta sipoze konnen se Ayisyen nou ye epi pou n bay gwo akolad pou etranje a wè n ap bay gwo akolad. Paske Ayisyen vle di yon pakèt bagay. Ayiti, se pa yon senp bagay li ye. Ranje chita w. Ok?